moun jounen jodi a la, se akoz de bagay pwogram Biden sa la ki fè yo ka fè, kòmanse fè yon ti kòb sou TikTok. Moun yo pa konn enfòmasyon an byen, yo pa konn anyen, sèlman y ap voye monte. E Ayisyen gon pwoblèm lakay yo ke m pa renmen, m toujou di sa. E tout pèp, avan ke yo, avan w di yon bagay, fòk yo wè l avan. Men Ayisyen an pa bezwen wè pou l kwè. Moun nan vin avèk yon pawòl la, pafwa moun nan ap viv Sendomeng, epi l vin avèk yon bagay, ou konprann? Epi ou menm ou annik wè l, ou panse se vre. Pafwa moun nan ap viv Chili, Brezil, li p ap menm viv Etazini menm, nan reyalite a oubyen li fè aplikasyon pou moun, pou l kapab eksplike w kijan bagay la ye, lè nik vin avèk yon pawòl, epi ou menm, ou pran. Ou konprann? Mezanmi, pasyans. Pasyans nan tout fason. Tann, si ke kesyon an plis ke 2 mwa, 3 mwa, pran pasyans. Paske bagay yo se konsa yo ye.